Oh Jezi, m chanje, m chanje mari m seyè, m chanje l anpil. M pa ka dòmi mezanmi. Konnen m te gentan fin abitye avè l mezanmi. Bebe, gade kap nan tèt bebe mesye. Bon men menm, si m pa la kiyès ap grate tèt ou? E mwen k grate w wi bebe. Ou pa si fasil non. Si w pa la genlè. Mwen m fini tou, mwen m di w koupe, koupe cheve sa yo kap grandi a wi. Ap vin toutan m nan w grate kap, rache cheve blanch. Si w pa la cheri genlè m pap vle non. Gade m wè. Wa di m pa rache, wa di m pa rache. Bon bebe w gentan gate m wi cheri, si w pa la kòman w ap fè bebe? M ap chonje w anpil wi cheri si w sòti. Bebe w konnen nou de ak nan kay la la cheri, nou de ak nan kay la la. Bon e sa k fè w gen anpil bagay ou wè n ap pase la. Mwen menm gen de pafwa m ap imajine m si te yon lòt fi m te genyen pou sa n ap pase nan moman an la nan vi nou, èske l t ap sipòte m? Konprann? Èske l t ap tann mwen? Oh cheri, move lavi pa ka fè m imilye mari m nan cheri. Oh, a vle di n ap pase mizè nou ansanm cheri, an di sa se love m ba ou bebe. Oh mezanmi, epi tou, gade nan lestomak la, nan ti tete m. A vle di se yon gwo sanwont? Yon gwo bout sanwont wi. Yon moun ki avè w la cheri, y ap konnen w pa nan mizè wi cheri. Y ap konnen w pa nan mizè wi be. Sa vle di si nèg Pòtoprens yo vini y ap kidnape m, y ap konnen se mwen ki. Y ap kidnape w, y ap konnen w gen lajan cheri. Mezanmi. Yon gwo mizè. Bebe bab la ap pouse, pouse bab la. Non m pa fè w non boo, ou konnen. Grate bab la, grate l w ap fè m depale a. M pa fè w cheri, kite yo konsa. Lè m fè yo, lè m plede. Bebe m pa gen zong deja, w fin rache tout. Ah yo envite m pou yon fèt m ta pral ladann la. M t ap envite w wi. Oh! Mesye Jean Robert, pou mari m pa la pou vin envite m pou m al nan fèt? Mezanmi. Non, w ap envite zanmi w al nan fèt men madanm ni non. E jis pou te akonpanye m wi. Non, kote madanm ou? Madanm mwen pa la. Madanm ou pa la cheri, w ap fè, ou pral nan fèt la pou kò w men ou pa ka vin di m pou m al nan fèt ansanm avè w mesye Jean Robert. Li pa fezab? Kòman nou fè konsa nou menm ayisyen? Kou mari m pa la pou vin reprezante m pou m sòti avè w? Bon mwen menm mwen konnen se yon kòb mari m nan te mande m prete, m panse ke se kòb te mande w prete, m panse se kòb la wi ou pote pou li la. Bon, e pou m byen di w, a vle di, e nan fèt la m panse m t ap jwenn moun nan. Nan fèt la m rele moun nan, m nan nan fèt la. An ben lè w jwenn li wa rele m. Wa rele m wa kite. Non mesye Jean Robert, sa e bagay malelve. Non mesye Jean Robert, w pa gen dwa vin envite m pou m al nan. Al an Zimbabwe. M envite w fè ti sòti a, fè ti sòti a avè m. Non, non mesye Jean Robert. Ou pa sipoze ap di m pou m sòti avè w, ou konn mari m pa la e pwofite w vin pwofite l. Ou pa pèdi sa. M pa jan de fanm sa yo ou konn pran an non. Ki jan de fanm cheri? Mwen m respekte mari m anpil, m respekte mari m anpil. E lavi a k ap domine nou. Mesye, pa fè m, pa fè m bagay konsa. Tande mesye Jobert, soti deyò tande mesye Jobert, soti deyò mesye Jobert, sot deyò, sot deyò, sot deyò mesye Jobert, sot deyò, sot deyò, sot deyò, sot deyò, pa fè m kaka kon ou konnen tèt bouzon ou vin, ou vin pwofite la, sot deyò mesye Jobert, sot deyò, deyò, deyò mesye Jobert. Gade de kaka mesye. Gade jan yon vakabon frekan, mari m nan konnen se yon zanmi wi l genyen. Oh! M ap fout rele mari m nan nan telefòn m ap di l sa. Gade de tenten mesye. On kout boutèy, si mwen si m te nan boutèy la, m t ap fout on sèl kout boutèy nan tèt li la. E derespektan. Mesye a gentan rive nan kwis mwen. Oh oh, ap vin mande m sòti, gade jan yon mesye soumoun. Kisa manzè panse li ye la menm? Ou al lakay salopri a ou ap bay salopri a kò ou ap envite l sòti hein, ou al fè l fwote ak moun. Tenten an lakay tchenni al travay pa konn anyen ki serye hein, w ap mennen l gwo kote. Li menm manje li pa ka manje yon espageti li pa ka bouyi hein. Chita andan manje vye diri blan hein, ou ap retire l nan manje diri blan li pa, li pa, se pa renmen lè w fè byen pou li. E yo menm wi. Apre w tande yo pa gen chans, yo pa sesi, yo pa sela, w ap kwè de sa ye. Hein? Apre timoun nan nan manje aransò, hein? Kounye a la, moun nan, li prefere rete nan manje aransò l la. Kèt! Anvèt mama tou. M pa vle pou manzè debake lakay mwen pou l al di madanm nan sa non. Ah, li te mèt di salopri mari l la sa, ah, sa l ka fè. Di mari l la sa, mari l la pa nan anyen serye. Monopòl la e mwen k genyen l nan men m. A yon vye wo m ye mwen. E bon se fè makak pou mwen ap fè makak. Menm devan lakay li ap fè makak la pa ka touye mwen. Oh, gade kaka. Non, fò m pase nan baz la. Fò m pran yon fason kanmenm. M te mèt, li pa vle m pase, li gen dwa rekonèt, li rekonèt mwen. Ah, se li konnen m alèz ansanm avèk mari l, bagay. Li pa vle. M pral pran yon lòt nèg nan baz la. Rive sou do pye manzè. M soti. Ouh! Bon m fè vit pou m desann ka Sasou anba, paske se li menm mwen gen kòm bon zanmi. Se li menm pou m al esplike jan vakabon sa frekan. Mezanmi, e pa moun pa bezwen gen zanmi. Nèg la pran pòz li zanmi mari m nan, gade nèg la vin manyen janm mwen, vin mande m fanm. M pral esplike Sasou bagay sa, mezanmi oo! Fò m al ka Sasou a, bagay sa twò di, vakabon twò frekan. Oh oh! Kiyès sa? Sasou! Oh oh! Hey! Gade jan yon fi mache avèk tout non l mesye. Lakay ou m ta prale la wi madanm, ou mache sou non w bebe. Oh mezanmi madanm, tann dat m pa wè w. Sa k genyen manman? Sa k genyen cheri mwen? Kòman w ye? Pitit antre chita pitit mwen m travay m poko fè. Pa vle bagay yo deranje la pitit oh. Chagren mari m vin nan kè m pitit m chanje mari m. Sa mariw fè? Mariw pati? Wi pitit. Ou wè ou pa wè nèg la? Sak pase madanm? Ban mwen non, ban mwen. An pitit oh, tout nan tout pwoblèm mwen ye m pa janm wè ou lage m. Hey menm yon 200 pèso ta pase ban mwen Sasou. Gade jan ou mal. Men cheri si w pa di m pwoblèm ou kijan m ap fè konnen? Nou pa pale nan telefòn m gen enpresyon mariw pran telefòn ou bay m pa tande w, ou pa ekri m. Lontan w konn vin pase kote m nan pi souvan m pa janm wè w. M pa gen tan cheri akoz de travay lan m pa gen tan menm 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 menm. Jou lib yo ba ou a pou lave, pou fè manje, fè tout sa w gen pou fè pou al nan makèt. Ou bèl wi madanm. Mèsi pitit, fòk mwen fè efò. Kounya la m ap travay la m pa gen tan e pandan m chita m di woy, m pa pran nouvèl ou sa k pase? Ou pa rele m, m pa konnen. Epi m di bon m pase pou m wè. M pa t gen telefòn non. Vòlò te atraka m ou menm nan mache dèyè travay. Ou konnen m te pèdi ti travay mwen te ye a kounya nan mache dèyè travay vòlò atraka m yo pran tout valiz mwen ak tout telefòn mwen pitit. M pa t gen telefòn pitit e kounya la mari m nan kite yon telefòn pou mwen l al travay men telefòn nan e kouzen l ki ba li li. Ou konprann pitit bagay yo pa bon pou nou menm pitit. Mari m nan oblije lage kò l nan kanp l al dèyè travay pitit ou konnen pa gen travay nan Sendomeng akòz de imigrasyon. Pa gen anyen k serye nan Sendomeng. Tout kote w pase imigrasyon pitit. Ou pase nan Barrio Chino a la pitit. E pa de imigrasyon non. M pa janm konn tout bagay sa yo k ap pase paske si m te tande w, m ta konn kòman bagay yo ye non mwen imajine w mari w pa la. Kisa w ap fè la? Kòman kay ye? Kòman, kòman, sa w fè pou manje menm pitit? M konnen w pa gen yon moun isi a la. Vwazen anba zanmi n nan. Ou chonje mari ti dam kout anba? Enhen, wi mwen kiyès? Jan Wobè. Wi. Kounye a la menm nan, li te di l ap prete mari m nan kòb. Mwen wè nèg la vin la, mwen ouvè pòt ba li. Kounye a, m konnen se kòb la l pote ban mwen pou m al peye mwa kay la. O o! Sa w konn sa nèg la vin fè la? Pandan m chita m ap pale a nèg, nèg la ofri m sòti. M di l e pa dwa l pou l ofri m sòti? O o! M wè nèg la ap ranje kò l, ranje kò l Sasou, apre sa men nèg la tonbe bò janm mwen. W ap fout yon souflèt? Ah, m gonfle l anba kout pwen la, m mete l deyò. Non, kay wa m ta prale, m pral esplike w tout bagay sa w. Lè fini pou m al nan bouda madanm li anba m al pale l pou gwo kochon nan wi. E pou pote l plent. Ou wè jan zanmi nan Sendomeng ye ou menm. Li pran pòz avèk mari m nan konsa, lè w fin, li vin la, de fwa dènye l vin al pouse kò l, li chita la sou vye kanape a l ap pouse kò l pa ta nou afè. Epi tou e fanm li vin mande m wi. Nèg la gon mòd lè l ap gade m on jan depi nan pye rive nan tèt wi. E mwen menm mari m p ap fè tenten sou li. Kisa? Wi, wi. Jan Robert fè w bagay sa? On soumoun li ye, m te panse se sèl mwen li te fè sa. M etone paske mwen menm pou jan mwen pou jan mwen mari w la byen avè l, m pa panse l te ka fè sa mwen menm. Bon, l te fè m sa wi, m pa p ba w manti cheri, m te gade, m fè anndan bouch li wè grenn dan l yo souke. Li soumoun anpil, li soumoun anpil. Mwen tèlman nève sa sou ou, li soumoun anpil. Se sak fè m pral pale madanm li an pou li, pou l pale papa kochon l lan. Paske ou wè depi nèg sa, li sige anmègde m, e swa si l ta wè m nan wout mwen l ap anmègde m, gade m ap wonfle l anba kout wòch. Paske mwen menm m pa play non mwen menm. Sa m fè lapolis pran l. Mwen menm, e fanm Pòtoprens mwen m pa nan kaka a vakabon. M ap wonfle l an pou mari m al pase mizè nan kan p al dèyè lajan pote ban mwen. Kounye a m pral pran yon nèg vin kouche sou vye kabann li anndan an la. Bondye ta sipoze retire lavi m. Wi pitit. Kounya mari w la oblije nan kan l ale. Wi, li ale nan kan. L al dèyè ti travay la pitit li pa ka chita. E vre? Oh oh. Pipi m panse l te la wi. Mwen m panse mwen m di e byen e byen w ap byen pase. Li pa la pitit, li pa la, li pa p bwè anyen. Sa w gen la menm? Pitit mwen pa tèlman konn sou. Mwen pè dlo. Jan ba yo. Depi lontan w renmen blaze m ou menm. A men pitit mwen baz mwen. E dèyè dlo m prale. Gade kòman Sandy a frekan. Bon men mwen mari m nan, m pap kite pèsonn nan antre kay mwen. Epi m tèlman renmen nèg sa. Epi m panse m ap vin nèg la la wi. E pou sa m vin avèk li, valè li menm vin wè m pa vin wè l mwen sa m ann afè avè l. Nèg la m bezwen wè wi. M pral fè yon jan la pou m byen pou m pral antre anba anba vant Jean Robert, m pral pase yon bon ti kòb. M pral grese menm. Epi, pou l ka ban m sa sou de chèz. Epi m pral bat pou m ban m videyo kote la Jean Robert la, se m pral nan pwoblèm nan. Ban m videyo, ban m fim nan, ban m videyo, ban m foto la Jean Robert epi pou m montre mari l la. Epi lè mari l la vini chè. Ak sa, sa e moun ka jwe, mwen gen bon pou nèg sa. M ap vini wi madanm. Wi m ap tann ou cheri. On ti kafe m ta pral fè pou ou pa vle kafe? Non m pa bwè kafe dlo. M ap pran ti dlo mwen. Anben ok madanm. Wi. Eni madanm men dlo.